ezite, j'aime videyo a si w renmen l. Si w nouvo sou chanèl la, pa bliye abòne e peze ti klòch notifikasyon an pou pa rate okenn videyo n ap lage. N ap kòmanse. Mwen swete nou byenveni sou chanèl la. Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou. Ladan nou pral jwenn anpil nouvèl, nou pral jwenn news de sa k ap pase nan mitan mizik ayisyèn nan. Anpil dife, anpil bagay, anpil pale anpil ap fèt sou entènèt la. Carel Pèd, Fantom avèk anpil lòt moun pou nou. Jodi a, anvan nou kòmanse, m ap di nou Kenny ki anonse yon nouvo mizik k ap soti byento. Ki titre Sè Louis. Enben ret branche pou nou ka jwenn nouvo mizik Kenny ap soti byento a. Pou nou antre nan manman penmba news mwen pote pou nou an se Carel Pèd avèk Fantom k ap fè anpil pale anpil sou entènèt la. Carel Pèd ki te fè yon tweet, li te di. Kidonk, menm nan yon live sou entènèt pa gen yon rapè ki ka bay yon pèfòmans pou 60 minit, menm si se an playback. Enben nou konnen, towo sa pap pa reponn Fantom ki te wè bagay la, li reponn. Li reponn Carel anba nan kòmantè a, li di, Carel, nan jou yo, ou pap janm di sa ankò broh. Epi m twouve w mechan sou tweet sa, paske ou fè l se pou minimize rap kreyòl. Pou w moutre ke rapè pa gen kapasite ak respè. Bro m swete w sipòte li lè rap ap fè li a. Carel Pèd. Enben, se konsa apre repons lan Fantom te fin bay la, Fantom te tou anonse ke l ap fè live pa l la, l ap fè pèfòmans pa l la le 9 me. Enben, ret branche 9 me pa rate l pou n al gade pèfòmans Fantom ap fè a sou live. Carel ki pa t pran tan pou li te reponn ak sa Fantom di a. Li te di, M kontan tweet mwen an mete dife nan rap kreyòl la. Baky anonse 6 me, Fantom 9 me. M sot pale ak Atroce e Rockfam ap anonse soon. Enben Fantom ki te wè sa tou, Fantom ki t ap siveye bagay la, lè m di nou an gwo zen bagay pete. Enben Fantom ki t ap siveye, Fantom te wè bagay la, Carel te ekri. Fantom pa t pran tan pou l te fè repons pa l tou. Li di, Carel Pèd, tweet ou a pa met dife, broh. Ou t al pran yon daso pou w minimize nou, paske lè ou t ap bay lòt tandans yo bourad se fè ou fè l, ou pa t rabese yo, e mwen jije si w te vle bay bourad apre ou te fin fè konpa kreyòl la, ou t ap pwopoze Barikad ou Rockfam, ou nenpòt lòt rapè pou fè menm bagay la pou yo. Se pa tweet ou t ap tweet broh. Epi ou pa t janm itil rap kreyòl nan anyen tou Carel Pèd. Mwen di ou li tou reyèl. Ebyen se konsa Fantom te reponn Carel Pèd anba sa l te fè a. Ebyen Carel Pèd pa t pran tan li menm, li pa t pran tan, li te anonse Djakout Number One nan menm dat Fantom te anonse pa l la ki se 9 me. Ebyen bagay la melanje, Fantom 9 me, Carel anonse Djakout Number One 9 me tou. Tou 2 ap live. Bagay la melanje vin gen yon gwo zen. Tony Mix wè bagay la, Tony Mix te tweet tou li te di afè pa l tou. Tony Mix te ekri, li di poukisa live Djakout la se menm lè ak pa Fantom nan. Pandan Fantom te anonse avan, menm nan konfinman nou pa ka antann nou, bon kilè n ap fè moun? Ebyen, se konsa bagay la te bagay la melanje. Ou menm k ap swiv sa, èske kiyès ou wè gen rezon? Èske Carel te sipoze anonse Djakout nan menm dat avèk pa Fantom nan? Kijan bagay la ye la? Èske kòman ou wè bagay la? Ekri anba kòmantè a kòman ou wè bagay la sou entènèt la tou. Pa ezite, j'aime videyo a si w renmen l. Si w nouvo sou chanèl la, pa bliye abòne e peze ti klòch notifikasyon an pou pa rate okenn videyo n ap lage.